Lè verite a twòp pou paran nou yo. Yovani! Ah Nathalie, gad ki lè l ye w ap rele ti nèg la la. Non Dyesèl, mwen bezwen l. Antre non! Men mwen, manman. Kòman w ye cheri? Apa yo di m Sendy ap bo a yon ti gason? Manman, pou tèt sa w rele m nan? Gade, kontwole bouch ou tande lè w ap pale a manman w. Kite l Dyesèl, kite l. Cheri ekout, se 15 an li genyen, li pa sipoze ap bo. Enben manman e konsa li ye kounya, e chans li pa ansent a 15 an. Mezanmi pitit, mwen menm se a 28 an wi m fè premye bo m, e se papa w ki te fòse m. 28 an? Papa e vre? Wi, bon w tande l di w ap mande m. A 28 an? Enben a ki laj nou fè m la? A ki laj nou te fè l Dyesèl? Sou 2 zan, m fè w a 30 an. M pral gen 23 zan, ou poko gen 40 an epi w fè m a 30 an? Oh oh! Manman, fè matematik la pou w wè a ki laj ou te fè m. Oh oh, Nathalie, fè matematik la bò djòl li non. Fè matematik la bò djòl misye non. Yovani, demaske w devan m nan. Flank ou deyò. Mezanmi Nathalie, menm mwen m sezi. Humm. An palan de sa, a ki laj nou te fè premye bo nou? Premye bo m, premye bo m se pa avè w m te fè l. Oh! Sa w gen w sezi a, w fè kòmsi w pa t konnen. Pou di se pa James, Richard, Donald, Ricardo, m pa sonje. Oh, cheri, cheri, apa w endispoze? Fout leve sou mwen pou w pa fin tiye m nèt.